Bonjou fanmi m yo, byenveni nan The Light and the Light Ministries, yon kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen se Doktè O, epi sa se I Pray Bold to the God Who Restores. Jodi a se vandredi, jou restorasyon finansye ak vokasyonèl nou an. Kèlkeswa kote ou ye jodi a, pran yon gwo souf, kalme tout enkyetid ou yo, epi ann chèche sajès ak pwovizyon nan men Bondye ansanm. Vèsè kle nou se nan Matye 6, 33. Jodi a, n ap fokis quand il s'agit pou lafwa. Youn nan pi gwo tès lafwa yo rive lè sa nou genyen pa sanble ase. Pa gen ase lajan, ase opòtinite, resous, repons. Pa gen ase tann, ase fòs. Vèv Sarepta a te konprann sa. Lè pwofèt Eli te rive lakay li, li te gen sèlman yon ti ponyen farin ak yon ti lwil. Dapre lojik moun, sa pa t ase. Men Bondye te sèvi ak sa ki te sanble ensifizan pou soutni tout kay li. Mirak la pa t kòmanse avèk abondans, mirak la te kòmanse avèk konfyans. Anpil moun ap tann plis anvan yo avanse, plis lajan, plis sekirite, plis opòtinite, relasyon, resous. Men anpil fwa, Bondye kòmanse avèk sa ki deja nan men nou. Seyè a espesyalize nan miltipliye sa ki sanble ki pa ase. Li te miltipliye pen ak pwason, li te bay lamàn nan dezè a, li te soutni lwil vèv la, e li toujou rete Jewova Jire jodi a. Gen kèk nan nou k ap pote gwo chay finansye, e kèk nan nou ap chèche travay, kèk nan nou ap bati yon biznis, kèk nan nou ap eseye fè yon ministè avanse. Gen kèk nan nou k ap pran swen fanmi yo, gen kèk nan nou k ap pote gwo dèt. O, gen kèk nan nou k ap priye pou lojman ki sanzabri, gen kèk nan nou k ap priye pou opòtinite, gen kèk k ap mande kijan tout bagay pral mache ansanm. Jodi a, jou a pa bay laperèz plas. Amèn. Jodi a, se jou pou nou fè Bondye konfyans tout bon. Lafwa pi lwen pase mank yo. Donk, n ap tann pwovizyon nan men Seyè a. Leson pou nou sonje jodi a, souvan pwovizyon Bondye kòmanse avèk sa ki sanble ki pa ase. Ann nou priye non, zanmi m. Jewova Jire nou, Seyè ki bay tout pwovizyon nan. Nou onore w, nou renmen w, nou egzalte w, nou mete avèk lèzakanj, lè cheriben, lè serafen, lè 24 vyeya ki konstaman ap onore w. Nou onore w jodi a kòm Bondye fidèl nou ki satisfè tout bezwen nou epi ki soutni pèp nou nan tout sezon lavi yo. Pawòl ou deklare nan Sòm 23, vèsè premye, ou se bèje nou, nou pa manke anyen. Jodi a, nou remèsye w paske ou rete sous nou, founisè nou ak soutyen nou. Mèsi paske ou te fidèl pandan sezon abondans yo e pandan sezon kote nou ap tann, ou toujou rete menm. Seyè ki bay viktwa a ouvèti yo, pa gen okenn sitiyasyon ki depase pouvwa w. Ou toujou ap louvri pòt, ou toujou ap fè chemen, ou toujou ap bay pwovizyon pou pèp ou a, pitit ou yo, chak moun k ap tande nou yo, Seyè, e w toujou merite tout lwanj. Papa fidèl, nou aprann kè nou chèche wayòm ou dabò. Pou nou kite laperèz, presyon avèk enkyetid monn sa a dirije nou. Pawòl ou fè n sonje nan Eklezyas 5, 19, lè Bondye bay yon moun richès ak byen, epi li ba l kapasite pou jwi yo, sa se yon kado ki sòti nan men Bondye. Jodi a, nou lage tout strès finansye nan men w, nou lage enpasyans nan men w, nou lage, ebyen, laperèz nan men w, e nou vin bon administratè tout benediksyon, opòtinite ak responsablite ou mete nan men nou. Aprann nou fè tan ou konfyans. Aprann nou mache avèk sajès. Aprann nou mache avèk entegrite. Aprann nou mache avèk jenewozite ak obeyisans. Kè nou ka onore w avèk tout sa ou konfye nou. Se sa nou mande w. Seyè, e vide pwovizyon nan men nou. Pwovizyon k soti nan kè w, sajès, lajwa. Fè nou favè a pòt louvri non pou pitit ou yo, Seyè. Pawòl ou di nan Detewonòm 8:18, sonje se Seyè a, Bondye w la, ki ba w kapasite pou fè w rich. Bay pwovizyon pou fanmi nou yo non, Seyè, ki anba gwo chay finansye. Louvri pòt pou travay pou yo, Seyè. Louvri pòt pou pwovizyon. Louvri pòt pou opòtinite biznis. Ouvri pòt pou lojman. Ouvri pòt, Seyè, pou avansman nan etid yo, jèn nou yo, granmoun nou yo ki retounen lekòl, Seyè. Louvri pòt pou misyon ak ministè, antreprenè yo, direktè yo, pwopriyetè biznis yo, manadjè yo, anplwaye, Seyè. Nou tout bezwen pòt ouvri, nou tout gon pil dosye devan w, Seyè. Tanpri, Papa, bay fòs a pastè yo, pwofesyonèl yo, o, misyonè yo, lidè yo, o, Seyè, pwofesè yo, direktè inivèsite yo, lekòl yo, travay sosyal, gouvènman, premye sekouris yo, militè yo ak fanmi yo. Bay pwovizyon pou moun k ap chèche travay. Bay pwovizyon pou retrete yo non. Gen anpil ki sou yon lajan ki trè limite. Enkòm yo trè limite. Bay pwovizyon, Seyè, pou paran yo. O, etidyan yo, jèn moun nou yo. Nou gen yon pil moun ki vle marye, Seyè. Pafwa, yo limite, yo limite. Nou bezwen w plis, Seyè. Fè pwovizyon pou nou. O, gen moun ki gen ensekirite lojman, ki pa menm gen kote pou yo rete, Seyè. E lajan apateni a ou menm, Seyè. Ou se wa dè wa, san limit. Quand il s'agit de pwovizyon, Seyè. Bay pwovizyon, Seyè, pou ministè yo ka mache, pou legliz yo, lekòl yo, Papa. Fè sa non pou glwa w, Seyè. E nou va fè aksyon de gras pou ou menm. Anpil nan nou ap chèche, ap priye w lontan pou stabilite ekonomik. Seyè, nou bezwen sa. Nasyon yo, Ayiti, tout lòt nasyon yo ki gen pwoblèm ekonomik, Seyè, ouvri pòt non, e bay lidè ki gen etik, ebyen, an chaj nasyon sa yo, Papa. Pou ba yo ka mache, pou gen yon ale mye, Seyè. E Seyè, nou repanti, nou repanti de peche nou yo, padone nou fwa kote laperèz, avaris, konparezon oswa dekourajman te kontwole kè nou. Padone nou paske nou doute pwovizyon pafwa. Padone nou paske nou konte plis sou konpreyansyon lèzòm, sou sa lèzòm di nou olye de fidelite w. Jodi a nou lage, Seyè, tout pè, nou lage enkyetid nou yo, nou lage estrès, nou lage fistrasyon nou yo, nou lage mank de pasyans nou yo, nou lage presyon, o, nou lage tout vye fason ke nou te konn panse, Seyè, ke nou limite w nan fason nou panse, Seyè. Aprann nou, aprann nou, Seyè, pou nou konte sou ou plis. E nou mete konfyans nou nan ou menm. E nou konnen w ap ban nou plis de jwa, plis de pasyans pou nou ret tann ou, paske w pa janm an reta. Pawòl ou deklare nan Aje 2 vèsè 8, lajan se pou mwen, lò se pou mwen, se deklarasyon, wi Seyè, ke w fè nan pawòl ou. E nou kanpe fèm sou pwomès ou. Jodi a, nou kwè pwovizyon ap vini, gade nou agogo. E w ap ouvri pòt kote pòt pa t janm gen pòt. W ap ouvri, ebyen, fenèt syèl la pou lage favè sou nou. W ap kreye opòtinite, w ap beni nou, Seyè. W ap gide nou chak k ap tande w la, Seyè. Jodi a, nou deklare pwovizyon ap leve pli wo pase mank. Favè ap gade non, ebyen, ap vini vide sou nou, timoun nou yo, jèn, mari, madanm, granmoun, tout moun, Seyè. Pèp Bondye ap mache avèk sajès ak bon administrasyon. E ke sa w va ouvri tout pòt pou nou, Seyè, nan tan pa ou. E n ap tann ou. Avèk espwa, avèk lapè, avèk jwa, n ap ret tann ou, paske w kapab. Ou te fè l deja, w ap fè l ankò, Seyè. Dans le nom précieux de Jésus-Christ, nou priye w. Kounye a, ann deklare sa ansanm pa lafwa, fanmi m. Bondye se founisè mwen ak sous mwen. Mank p ap kontwole avni m. Seyè a louvri pòt, ap lage favè epi dirije mwen nan objektif ak pwovizyon yo. Sajès ap gide desizyon mwen yo. Lapè ap kenbe kè mwen stab. Bon administrasyon ap mennen m nan plis benediksyon ak stabilite. Amèn. Dènye ankourajman nou gen pou ou jodi a, pa mezire kapasite Bondye dapre resous ou genyen jodi a. Lwil vèv la te ase. Pen ak pwason yo te ase. Lamàn nan te ase. E Bondye toujou ap bay pwovizyon jodi a. Sitiyasyon ou ye a kounye a pa dènye chapit istwa w. Kontinye fè Bondye konfyans. Kontinye jere byen sa Bondye mete nan men w. Kontinye kwè Bondye. Bondye ki restore a se menm Bondye a ki bay pwovizyon. Amèn. Anvan nou fini jodi a, si ou pa sèten 100% relasyon avèk Jezi Kris, men opòtinite pa w. Jezi renmen w, li te mouri pou peche w. Li leve sòti vivan e li envite w antre nan yon relasyon restore avèk li jodi a. Priye konsa, Seyè Jezi, padone mwen, sove m, dirije m, epi ede m viv pou ou menm. Mèsi paske ou renmen mwen. Mèsi paske ou te mouri pou mwen. Mèsi paske ou leve sòti vivan. Jodi a mwen mete lafwa mwen nan ou. Ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Nan non Jezi Kris, mwen priye w. Amèn. Si w te fè lapriyè sa ak tout kè, byenveni nan fanmi Bondye. Syèl la avèk nou tout, ebyen ap rejwi avè w. Wi, bonte ak mizèrikòd Bondye ap mache avèk ou tout jou lavi w e w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje nou sèvi Bondye ki restore a. N ap avanse de gras rive nan pli gran glwa. Rete ankouraje, rete restore, fè de Letènèl tes délices, delight in the light.